guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill. Si w bliye non mwen li menm ka. Mezanmi, jodi a m ap envite n pou n al abòne avèk yon chanèl ki rele Wesly G Official. Misye k ap fè yon gwo travay nan kominote chilyèn nan. Ankouraje l mezanmi, se yonn ede lòt. Voye zanmi w abòne avè l, epi w a di m sa w panse. W ap jwenn yon pakèt bèl feyton sou chanèl li a. Wesly G Official, e ou li e pa yo. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy! Waw! Be, m ap vini cheri. Oh, cheri, kote w prale la? M al regle yon bagay m ap regle. Ou menm tout jounen gon bagay w ap regle? Ah, papi, sa m al regle a enpòtan anpil. M sipoze ale. Men poukò cheri? Kilè ye la? Fò al chache bebe kote y ap veye l la wi. Bebe, ou menm cheri, pa pitit ou l ye? Men pou ou lage tout chay la sou do m. Daske m. Ki chay m lage sou do la? Bon e pitit ou l ye cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, m pral chèche l. Ja, mèsi be. Dakò cheri. Konsa menm, wè, menm yon ti bo pa fè pou mwen. E ou vle m al chache bebe. Se, wi, fanm nan pa gen lanmou menm nan kay la non. Shit. Li gen rezon, se paske m montre m twò renmen bebe. Pou m al chache bebe kote y ap veye l la, mwen menm pou al fè l. Pou ba bebe manje, mwen menm pou ki ba l manje. Kèt menn, m santi m bouke a manzè. Wè si m pat renmen bebe, m tap kite manzè nan kay la pou kont li. Manzè bay pwoblèm wi. Kèt mesye, feyton sa move mesye. Aparans ou twonpe m sou chanèl Westy G officiel la kèt. Bèl ti bagay mesye. Epizòd 10 la move move. Oh! Limena Dina, kòman di nou? Ou anfòm? Anfòm cheri, ou menm? Tèt chaje. Ban m ba w chèz. Mèsi. Chita non, ban m pran sa m chita. Bon, ou te bliye galan wi. Non, m pa bliye galan non. Ou konnen. Mwen avèk bòl rezen. Pafwa nou wouye, men nou pa bliye non. Sa k gen menm, manman? Ah, mwen nou la. Avan w pale tout bagay, kòman pitit mwen ye? Pitit la byen, li anfòm. Bon, kilè w ap ban pitit mwen menm? M pa ka ba w pitit la. Èske pitit ou sèlman li ye? Pitit mwen li ye tou. Pwoblèm, traka. Kòman m pral fè ba ou l? Yo, ban m di w yon bagay. Mwen m pa konn sa w pral fè, sa w pral regle ak mari w, mwen menm m bezwen pitit mwen. Afè w ap vin dèyè kòb la menm tout tan, epi ou bay yon lòt nèg papa pitit la, mwen menm m bezwen pitit mwen. Cheri m pap ba w pitit la. Jan Wesly G renmen timoun sa ke l konnen pitit la se pitit li ye, ki kouraj m pral genyen pou m al kanpe devan Wesly G pou m di timoun pa pou li? Alò, m byen di w wi, m pa konn. M pap kapab. M pa konn sa w pral regle a mari w, sof ke m bezwen pitit mwen. Chak lè w ap vin dèyè kòb la menm la, sa k pou di m e pa yon lòt nèg w al fè, w al pote, w al okipe a kòb sa yo. Non cheri. Mwen m di w m bezwen pitit mwen. Ou wè sa w ap mande m nan la, trè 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 difisil. Wesly G twò twò renmen pitit sa. Wesly G renmen timoun nan, e soti vye m wè se yon egare li ye, paske nan tout timoun yo m wè se li, sa k pa pou li a li pi renmen. Ou wè mwen menm pandan w ap di Wesly G egare an, pou mwen menm mwen konsidere se yon bon gason. Paske yon nèg. Bon gason nan kisa? Non paske l pa chwazi doute de madanm li, sèke l fè w konfyans, li gen respè pou ou. Se ou ki pa respekte tèt ou. Oh, la w ap manke m dega Fredelens. Epi w ap manke m dega cheri nan ki sans? Kòman sa? Ou gen rezon pou w di ke m pa respekte tèt mwen paske mwen vin arive ansent pou ou. Se sa k fè w ka ouvè bouch ou kounya la pou w di m bagay sa. W ap manke m dega la. Non, m p ap pran l nan men w. Mwen vin la m vin chache kòb pou pitit ou. Kounya w ap di m konsa se paske m pa respekte tèt mwen. Nan ki sans? Sa k pou di m lè w pran kòb dwe pa yon lòt nèg w al okipe avè l. Kijan m al okipe lòt nèg ansanm avè l la? Papa gen respè pou mwen. W ap manke. Aprann sa. W ap manke m dega la. Non, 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 aprann sa. Bon, fò gen respè pou mwen. Non, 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 aprann sa. Kisa m pral aprann? Pawòl selèb de Maestro Delens. Yo ka fè kado tout bagay ki egziste lan monn sa. Sof respè. Respè moun pa fè moun kado respè. Fòk ou gen respè pou pwòp tèt ou pou moun respekte w. Paske si w te gen respè. Non, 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 non. Non, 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 non. Fò respekte m wi, pa manke m dega. Si w te gen respè pou pwòp, si w te gen respè. Non, non. Si w te gen respè pou pwòp tèt ou, ou pa t ap al twonpe mari w jiskaske w fè yon pitit deyò ki pa menm pou li, epi w ap vin nan dèyè kòb lan menm. Ou gen rezon, ou gen kont rezon pou di m sa paske mwen e mwen ki te yon epav ki t al ouvè kò m ba ou pou w te vin ban m pitit. Se sa fè w vle kounya pou w ouvè bouch ou pou w vin di m m al pran timoun nan nan men Wesly. An reyalite se ou ki pou te di m ou gen mari. Sa pa gade m. Si w vle fache, fache. Epi dan, epi dan. E sa w pwomèt mwen jodi a la? Ou te konnen m te genyen wi. Epi dan. Pitit mwen m bezwen. Jamè cheri ou pap ka jwenn timoun sa. Paske pitit la se e pitit Wesly di li, li renmen l, li gentan renmen l, m pap ka fè anyen pou ou. Ou pap ban mwen, m pap ba w yon goud ankò, dan. M pap gen kouraj pou m al kanpe devan Wesly G pou m al di pitit la pa pou li. On goud ou pap jwenn ankò. Ou panse Wesly G touye m? Epi dan. Kòman? M pap jwenn yon goud ankò. Ou tande. Sa w di? M poko janm tande sa w di a la. Ou vle m di w li yon lòt lang? No voy a darte dinero. Oh, qué bueno. No. No voy a darte ningún dinero. Sa w ap di m nan la m pa konnen l non. M pa konnen l. Mwen vin la m vin chache kòb pou m okipe timoun nan paske m pa gen anndan kay la, m pa gen anyen m bay timoun nan. M vin chache kòb mwen. Kòm ou di m se pou m al okipe lòt nèg, ou e men poukisa w pran m la? Denins, lanmou ap manke m dega. Dayè m deja di w m p ap ka al retire timoun nan nan men Wesly. W ap degaje w. Mwen menm m p ap bay yon goud. M p ap bay yon goud. Pou frekan w di sa e pou frekan w di sa, w ap nève m la. Anvan m kòlè m monte m nan plis paske e mal e mal bourik. Genlè w te montre w pou mwen. Pa gen pwoblèm. Pa fòt ou non mawozo. Respekte tèt nou, lè sa m ap respekte nou. Ou tande klè. Al bay mari w, al bay mari w pitit kounye a w bezwen m ba w respè. Ki respè m pral ba w la? Ou konn fè moun kado respè? Ou t ap ri m. Mwen vin nève m la. Mwen retire di m la, m nève m.